Ok, Khaled. Ok, here we go. Alright, moun mwen yo, kòman nou ye? Ebyen, men ki anba la ye la wi, yo voye tout sak valiz yo ban mwen, e yo m ap ranje la. Non, m ap ranje mwen ak Caleb, paske nou p ap ka mete nan bagay ankò, kaye, nou pa gen kaye ankò. Caleb ap ede m mete, epi sa, se pou montre w jan yo vini, yo vini an ti, an bwat piti, men nou menm n ap transfere yo nan gwo bwat. Sa yo se bwat nou kòmanse fè. Mèsi, Caleb. Caleb. Ok. Nou kòmanse. N ap ranje. Si nou ta wè, si w wè n ap travay, se sa yo n ap fè. N ap refè bwat. N ap refè bwat yo. Come on, Caleb. Bwote, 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 Caleb. N ap refè bwat yo pou nou ka voye valiz yo ale. M swete ke ou priye pou mwen. Priye pou Bondye fè tout bagay rive an byen. Pou Bondye fè travay la reyisi. Nou di mèsi avèk tout moun ki ede nou. Kòm w ka wè a, oubyen jan w ka wè, tout sa yo, se ti bwat piti yo ye. Nou menm n ap transfere yo an gwo bwat. Travay la anpil wi. Zanmi m yo, travay la anpil. Thank you, Caleb. Caleb. Alò, m swete ke Bondye beni nou. Mèsi tou pou priyè nou. Zanmi mwen yo, priyè. Mèsi. Ah, se tout sa m te gen pou m di. Well, thank you. I mean, I have to say thank you to everyone who donated the backpack. I am repacking. I'm repacking the backpack right now. Me and Caleb. No, no, no. Put it down. Put it down. Me and Caleb, we repack the whole thing. No, we repack them to make them to another box. So that way we can give it to people, to the kids. Okay, thank you.